Bonjou, bonswa tout moun, tou depan de kote w ap koute nou nan mond lan. Non pa mwen se Rogens Désiré, e jodi a nou pral fè yon ti pale de tourism an Ayiti. Poukisa endistri sa a byen mache nan La Dominikani, Repiblik Dominikèn, epi li an degraba lakay nou? Kisa nou ka fè pou relanse aktivite touristik yo nan peyi a? Se yon tèm ki long anpil, alòs nou ap eseye rezime li, nou ap eseye konsantre nou sou bagay ki pi enpòtan epi ki pi resan yo. Nou ap fè yon ti remonte 3 jenerasyon pou nou ka wè evolisyon touris la nan peyi a, men nou p ap rete twò lontan dans le passé. Paske mwen kwè jenerasyon ki ka vwayaje kounya la yo ta plis renmen konnen kisa nou ka fè kounya la menm pou nou rezoud pwoblèm ki ap afekte sektè touristik la. Avan nou antre nan twòp detay, fòk nou ta eseye defini mo tourism lan. Ebyen, selon OMT, ki se Organisation Mondiale du Tourisme, se ta lè yon moun deside vwayaje lwen de kote li rete a pou li al pran plezi li nan yon lòt kote, yon lòt vil, yon lòt peyi, oubyen li ka al regle biznis nan yon lòt kote, yon lòt vil, yon lòt peyi. Pandan li ap regle biznis oubyen pandan li ap pran plezi li a, li ka pwofite reyalize anpil lòt aktivite. Sepandan, fòk nou konnen, vwayaj sa a, li pa dwe dire plis ke yon lane, li pa dwe pi piti ke 24 è non pli. Lè m di 24 è a, 24 èdtan ki se yon jou. Nòmalman, lè yon moun dire mwens ke yon jou yon kote ki lwen lakay li, yo pa konsidere sa ke moun nan, tankou moun nan al fè tourism, sinon yo di sa ke moun nan al nan ekskirsyon. Se tèm sa yo ba li, oubyen se non sa yo ba li. Fòk nou konnen gen diferan tip de tourism. Nou ka konsidere gen tourism plezi, ki se tourisme de loisir, jan yo di nan franse a. Pa egzanp, si yon moun ki ret Okap deside al Dekamewoun, li al fè yon wikenn nan Dekamewoun, pandan l Dekamewoun li deside al vizite il de la Gonâve, oubyen fè lòt tip d'excursion, sa se yon tourisme de loisir, se yon tourism plezi. Nou gen sa nou rele tou tourism biznis, ki se tourisme d'affaires, jan yo di l an franse a. Tourism biznis lan, dabitid moun ki vwayaje pou tourism biznis, se moun yo plis renmen rete nan mitan vil yo, nan otèl de vil, kote yo ka jwenn bon aksè a entènèt, bon aksè a transpò rapid. Dabitid nan otèl kote yo desann nan tou, menm chany konn gen nan lòbi a, pou yo ka netwaye soulye yo avan yo sòti al regle biznis yo. Nou gen sa nou rele tou tourism medikal. Nou ka pran kòm egzanp yon peyi tankou Kiba, ki viv anpil de tourism medikal. Si nou sonje byen, ansyen kòmandan Chavez, lè l te gen kansè la, lè l t ap trete, se Kiba l te konn ale. Anpil Ayisyen, konfrè nou, konpatriyòt nou, dabitid, lè yo malad, si yo pa ka jwenn remèd Ayiti, premye kote ki pase nan tèt yo, si yo pa ka al Etazini, se Kiba. Men, fòk nou konnen tou, pou le moman la, Repiblik Dominikèn, ki se La Dominikani, ap travay anpil pou li wè si li ka pran pati nan mache Kiba sou afè tourism medikal la. Paske gen anpil moun ki sot Etazini, ki al an Repiblik Dominikèn, sitou pou medam ki ap fè lipo yo, bagay sa tèlman koute chè Etazini, yo prefere al Repiblik Dominikèn pou yo fè l. Anpil aksidan konn pase tou, men y ap travay sou sa pou yo wè si yo ka amelyore sèvis la. Gen sa nou rele tou tourism espòtif. Sa, nou pa bezwen anpil esplikasyon pou li. Nou konnen lè gen Koup di Mond, sa k pase, lè gen Kopa Amerika, lè gen Gold Cup, etsetera, etsetera. Zòn ki gen aktivite Koup di Mond oubyen Je Olenpik, yo toujou devlope apre jwèt yo fin pase, paske anpil deviz antre nan zòn kote aktivite yo ap fèt la. Nou gen sa tou ki rele tourism relijye. Sa nou ka konsidere yon peyi tankou Arabi Sawoudit ki gen Mèk, kote mizilman yo toujou ale chak ane pou yo reyini, pou yo priye, etsetera. Menm ann Ayiti tou nou gen sa ki rele tourism relijye. Si n ap konsidere yon fèt tankou fèt Sen Jak Okap, oubyen lòt tip de fèt an chanpèt ke nou konn gen nan peyi a, sa nou ka konsidere yo tou kòm tourism relijye. Kèk nan avantaj tourism genyen pou yon kote, pou yon peyi, oubyen pou yon zòn. Li pèmèt moun ki ap viv kote aktivite touristik yo ap fèt la, kote aktivite touristik yo ap dewoule a, jwenn travay. Touris la ki vini nan zòn nan, li menm li aprann de zòn nan, oubyen li aprann de peyi l ap vizite a. E fòk nou sonje ke touris sa ki vini an tou, li depanse lajan nan zòn nan. Epi lajan ki antre nan kominote a oubyen nan zòn nan, nan peyi a, lajan ki antre a, yo sèvi pou devlope enfrastrikti avèk sèvis nan zòn nan. Istwa tourism nan peyi Dayiti. Fòk nou konnen ke se sou prezidan Dumarsais Estimé ke Ayiti pral antre ofisyèlman nan zafè tourism avèk kreyasyon département du tourisme gras a lwa 13 out 1947 la. Epi gras avèk ekspozisyon entènasyonal du bicentenaire de Port-au-Prince ki te fèt an 1949, Estimé se te premye prezidan ki te akòde yon atansyon espesyal a tourism an Ayiti, tèlman li te fè pwomosyon peyi a nan epòk sa. Aktivite touristik peyi Dayiti te kontinye byen mache jiska fen ane 70 yo. Te konn gen ti pwoblèm dèfwa, men se pa t bagay ki te twò grav ki te anpeche touris yo kontinye antre nan peyi a. Men se apati de ane 80 yo, tourism peyi Dayiti ta pral kòmanse fè bèk atè, jiskaske li vin arive disparèt sou kat mondyal la. Sou gouvènman Préval yo, yo te rekòmanse vle bay sektè a ti enpòtans li, men se sou gouvènman Martelly a, gras a jefò sou plan entènasyonal, Ayiti ta pral retounen nan klasman OMT, si nou sonje byen ki se Organisation Mondiale du Tourisme, kote li ta pral okipe 140èm plas sou 141 peyi an 2013. Ayiti ta pral monte nan klasman an yon lane apre an 2014, kote li ta pral okipe 133èm plas sou 141 peyi. Anpil ajans près entènasyonal tankou CNN, Fox News, te kòmanse ban nou bon boustè an 2014. Nou rekòmanse parèt nan magazin vwayaj. Menm Depatman Ameriken de la Defans, ki te gen Ayiti nan yon lis peyi ke yo te konsidere ki gen gwo danje, te deside retire Ayiti nan vye lis sa a. Sa w tande a, tout lòt peyi te deside swiv menm egzanp Etazini an. Nou te rive klase kòm destinasyon ki pi si nan Karayib la an 2017 nan Global Peace Index, malgre tout andikap nou genyen yo. Malerezman, akoz de evènman politik an fevriye 2019 yo, tout moun sa yo ki te kòmanse ba nou sipò yo, oblije lage nou. Yo retounen mete nou atè, yo retounen mete nou sou lis nwa, alèkile bagay la vin pi di toujou, paske se pa sèlman televizyon ki ap pase move imaj de peyi a, nou vin gen fenomèn rezo sosyo yo ki ap vann vye imaj, imaj ki pi lèd de peyi Dayiti. Fòk nou ajoute a tout sa, sou gouvènman Martelly a, gras a Petrocaribe, anpil lajan te konn depanse nan fè lobbying ak maketing pou vann bèl imaj a peyi Dayiti. Bagay sa a vin pa ka fèt ankò, paske kòm nou konnen byen, pou le moman la, pa gen afè lajan Petrocaribe ankò. Anplis, fòk nou ajoute ke nou gen plis de 2 zan depi n ap viv yon sitiyasyon ensekirite anraje nan depatman Lwès peyi a, ki paralize tout aktivite ki te ka fèt nan nivo touristik, san nou pa bliye ajoute kesyon kowona a ki ap frape nou trè fò la. Epitou, si nou t ap konsidere tout lòt pwoblèm nou te deja konnen yo, ki pa konpatib ak zafè tourism, pwoblèm enstabilite politik. Pou mwen, se premye pwoblèm, se pwoblèm nimewo 1 k ap afekte peyi a, k ap afekte aktivite touristik nan peyi a. Pwoblèm enfrastrikti, wout, ayewopò, pò, chanm otèl, elatriye. Pwoblèm lopital, pwoblèm asirans, anbilans. Pwoblèm enèjetik, kouran. Mwen sonje ansyen otèl Best Western Petyonvil te konn fè w peye 10 dola anplis sou kòb ou deja peye pou otèl la pou nwit lan, pou dèlko. Bagay konsa pa sipoze ap pase nan yon peyi ki respekte tèt li. Pwoblèm dlo, feblès nan sèvis leta yo, elatriye. Kisa nou ka fè pou amelyore tourism peyi Dayiti, a kou tèm, ak fèb mwayen nou gen nan men nou yo, nan konjonkti nou retwouve nou la? Pou mwen menm, premye bagay nou ta sipoze panche sou li, fòk nou ta pwofite de menm moun ki ap viv nan peyi a. Kidonk, fokis sou tourism entèn. Gen anviwon 3 milyon Ayisyen anndan peyi a ki ka deplase al vizite lòt pwovens. Se responsabilite Leta santral ayisyen an pou l mete ansanm avèk responsab depatmantal yo, responsab kominal yo, pou fè pwomosyon pwovens nou yo, ki gen anpil potansyèl touristik. Nou kapab pran tankou egzanp an Repiblik Dominikèn, ki aktyèlman la a, gen pàn touris entènasyonal akoz de kovid 19 la. Yo deside apiye yo sou tourism entèn kote menm Dominiken k ap viv nan Repiblik Dominikèn se yo menm ki ap konsome sèvis otèl peyi a avèk yon pri ki abòdab pou popilasyon an. An menm tan nou pa kab inyore kesyon ensekirite ke nou genyen la kounya la. Lapolis dwe pran responsabilite l avèk apui nesesè gouvènman an pou pèmèt moun sikile an pè Afè pou moun pa ka travèse Matisan ta sipoze fini. Lòt bagay nou te ka pwofite de li, pou kounya la, se Gran Nò a, kote nivo ensekirite a pa nan nivo ensekirite Pòtoprens. Chak vire tounen gen Dominiken k ap antre Okap pou yon wikenn, y al fè de twa jou, yo dòmi nan otèl Mont Joli, yo dòmi nan otèl Satama, etsetera, elatriye. Y al vizite Labadi, y al vizite Sitadèl, Milo, y al vizite Vètyè, yo vizite vil Okap, epi yo retounen lakay yo. Sèl ti pwoblèm mwen genyen, se ke pifò ekskirsyon sa yo, pifò sòti sa yo, se ajans de vwayaj dominikèn ki ap pwofite de yo. Ajan vwayaj ayisyen yo menm sanse absan. Ou pa wè yo nan dosye sa a. Leta ayisyen te ka fokis sou sikwi sa a, elaji li, fè pwomosyon li, amelyore enfrastrikti woutyè depi sou fwontyè a, Wanament pou rive nan vil Okap. Epi meri Okap la, omwen antre vil la, li ta sipoze netwaye l, lave vizaj vil la. Konsa nou te ka resevwa plis panyòl ki ta gen kiryozite vin vizite Ayiti, san yo pa bezwen pase Pòtoprens. Mwen espere ti rale nou sot fè sou tourism ann Ayiti an la ap ede nou konprann kote peyi a kanpe e ki kote nou ta sipoze rive e kisa nou ka fè pou nou amelyore sitiyasyon an. Mèsi anpil pou ti tan nou sot pran pou nou tande mwen. A la pwochèn pou yon lòt videyo tankou sa.